Bonswa tout moun, jodi a Cleda Gina vini nan kay la avèk yon lòt videyo. Nan videyo sa mwen pral fèw konnen ke poukisa ke mwen pa poste videyo. Ok, avan m avanse plis nan videyo a, map mandew pou swiv mwen sou Instagram, map kite Instagram nan la pou ou. Ok, ki se Querida Gina. Ok, nou ka wè ke m gen yon bon ti tan ke m pa poste videyo. M pral ba nou rezon an. Se ke si pou m filme avèk telefòn mwen, fò videyo a kòmsi li vrèman kout, sinon lè pou m travay li sou telefòn nan, li pa gen kapasite, ok. Lè m, kòmsi m ka, li pi bon pou mwen kòmsi si m travay li sou laptop la, epi m poste videyo an, ok, li pa gen pwoblèm. Kòmsi li mèt long, sa pa anyen, ok. Men kòmsi kounye a la laptop mwen, klavye an, gen nan bouton yo ki pa fonksyone. Epi m te bay ranje l lekòl la, kounye a yo di m konsa ke li bon, m ap pran l lendi. Videyo sa m pa konnen si l long, m pap poste l, m ap gade si m ka travay li, si m edite li nòmal, m ap poste l, ok, si m edite l li pa nòmal, m ap tann lendi pou m kapab poste l, ok. Se tout rezon sa yo ki fè m pa ka poste, paske laptop mwen gen pwoblèm, m pa ka, kòmsi si pou m fin travay videyo an, defwa w ap klike sou yon bagay epi li klike 2 yon sèl kou, men rezon se mwen ki kòz, m te ap travay avèk laptop la la, li tonbe te kabann nan. Epi depi lè sa, epi klavye an pa fonksyone, epi nan ekran an tou te konn gen pwoblèm, kounye a li te vin ok, men kòmsi klavye an yo pa fonksyone, ok. Epi mwen ba l ranje li, m panse ke lendi m ap pran l, se ke m ap tounen avèk lòt videyo pou nou. Pa bliye kontinye toujou abòne avèk chanèl la. Mèsi avèk 815 abòne, m prèske rive avèk 1000 abòne. Oh, m pa ka tann. Gade, m gen prèske 50 pousan moun k ap gade videyo m yo ki poko janm abòne. Ok, m p ap di nou abòne non paske m konnen nou deja konnen nou pral abòne. M jis pa bezwen di sa ankò, ok? M ap tann nou. Ok, se tout sa ke m te vle di nou, ok. Pase yon bòn joune. Bye bye. Ciao!